Onè. Respè. Mesye, m pa vin la pou lòt bagay, m vin revandike dwa m. Sa k pase, m poko menm gen 22 jou depi m taye cheve m la, mwen vin konn sa k pase, se pa yon angrè nou met nan ba yo, ki fè cheve m ap peze pouse m la, gen kòb nou bezwen fè sou mwen. Non, sa w konnen, w konn depi e Sendomeng ou ye, w ap byen manje, gen bagay ki vini pa pi pa pakèt. Kòmsi, a vle di e byen manje m ap byen manje ki fè cheve m pouse rapid la? Oh wi bon, w ap bwè lèt monchè. E chak semèn m fè pa m nan la. E chak semèn ou menm m pa pale avè w menm. W ap defann enterè zanmi w kounye a w ap vin di m e chak semèn. Sa ka gade m wi m fè chak semèn. E miche ki te koupe cheve m nan wi. Zanmi m. Ou konnen w pa nan strès monchè. W ap byen pase monchè. Ki bagay strès w ap pale m la? Ki bagay strès w ap pale m la? Ou pa nan strès menn. Ou gen esplikasyon pou ban mwen zanmi sa k fè cheve m pouse rapid konsa? Enben pale avè l Ede. Ou pa Ayiti bagay yo chanje. Depi w pa Ayiti ou tou konn tout bagay monchè. Depi w pa Ayiti bagay yo chanje. Epi tou ou wè la se nan dok babè ou ye la baz. An Ayiti dok babè a menm gon angrè ladan l ki pouse cheve moun pou moun ka fè kòb. Alèz. Yeah, depi tèt la fre fòk ou toujou vin pran sèvis la. Ou konn sa l ye deja. Men dok babè monchè fòk gon demi bous la. Paske m vin taye cheve m twò souvan la. E vre. Chak semèn ou vini. Antouka, m ap taye l jodi a. Wè depi mwa a pa rive, l gentan pouse ankò, lè m vin la n ap dedomaje. Nou dakò? Nou dakò. Koupe m. Ok.